li fè pou nou. Li ba nou souf, li ba nou lavi, li ba nou chans pou la maten an. Sa se yon benediksyon. Li voye pitit li pou mouri pou nou. And li ba nou gras. Se pa paske nou bon, but se lagras. Amen. Maten an, n ap ale dirèkteman nan mesaj nou. Nou p ap dire lontan. Tit mesaj nou se yon konsyans klè. Tit mesaj nou se yon konsyans klè. Nou te li lekti nou nan Ebre. Silvouplè, vire Bib nou nan Ebre. Nou te li nan Ebre chapit 9. M ap just vle w pou si, underline de vèsè nan chapit sa. So, silvouplè, ouvri Bib la avèk mwen nan Ebre chapit 9. The first verse, premye vèsè mwen vle pou gade, is verse 9, where it says, which is a symbol for the present time. Accordingly, both gifts and sacrifices are offered, which cannot make the worshiper perfect in conscience. Okay, that's verse 9. Okay, sa se yon siy pou te fè nou konprann davans sa k ap pase kounye a. Sa vle di pou moun k ap fè sèvis sa yo, nanpwen kado yo ka fè Bondye, nanpwen ofrann bèt yo ka touye bay Bondye ki pou lave konsyans yo devan Bondye. Amen. Dezyèm vèsè a, se vèsè 14. Vèsè 14, Hebrews chapter 9, vèsè 14. Here it says, "How much more will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God, cleanse your conscience from dead works to serve the living God?" Nou pa bezwen mande kisa san Kris la p ap fè. Avèk pouvwa Sentespri ki la tout tan, li menm li ofri tèt li bay Bondye tankou yon ofrann bèt ki bon nèt, san okenn defo. Se konsa, san l ap lave konsyans nou, l ap delivre nou anba esklavaj lalwa k ap touye nou pou nou ka sèvi Bondye vivan. Amen. Se de vèsè sa yo n ap fokis sou. So, n ap pale de yon konsyans klè. Anvan nou kòmanse esplike mo sa, m ap ba w yon istwa. Te gen yon jenn nonm, chak jou apre lekòl, li te konn ale nan yon makèt. E nan makèt sa, yo te vann anpil fwi. And chak jou, lè moun bòs makèt la te vire do l, li te konn pran yon fwi. Li te vòlè yon fwi, and then li te kouri. Li fè sa chak jou pou plizyè ane. Plizyè ane. And li panse bòs makèt la pa wè l, pa janm wè l. And vrèman, bòs la te wè l, but li just pa di anyen. Li pa di anyen. Li chwazi pa di anyen. But li te vòlè yon fwi chak jou pou plizyè ane. Now, lè nou ale pi lwen nan vi li, lè li te pi gran, li te vini yon nonm rich. And li te gen anpil lajan. And Lè li rive pran lajan sa, li gen lajan sa, li deside pou retounen nan menm makèt sa li te konn vòlè. And li bay bòs la tout lajan pou chak fwi li te pran, pou tout ane sa yo, li bay valè lajan. Pa senpleman li ba li valè lajan, but li ba l plis pase sa. Li ba li plis pase sa. So, moun sa pa janm bezwen vann fwi ankò. Èske n ap swiv? Ki rezon li te fè sa? Rezon li fè sa, se paske li rekonèt, wi, kounye a li gen lajan. But te gen yon bagay nan konsyans li ki ap twouble l. Gen yon bagay nan konsyans li ki ap twouble l. Pou li menm, li pa ka just aksepte li rich, and li te konn vòlè konsa, and li pa janm fè anyen pou fè li dwat. Èske tout moun ap swiv? So, kisa li te vle fè? Li te vle fè konsyans li klè. Li te vle fè konsyans li klè. So, li ka vrèman jwi sa li jwenn san pwoblèm. Èske tout moun ap swiv? Istwa sa, li is very similar to the story of the tax collector nan Bib la. Lè tax collector a vin jwenn Jezi, apre li tande Jezi e tout sa li di, li aksepte Jezi, li wè li pa senpleman pou li aksepte, but pou retounen tout lajan li te pran, and pou bay plis lajan li te pran avèk tout moun li te vòlè. Ok? Ki rezon li fè sa? Se pou fè konsyans li klè. Èske tout moun ap swiv? So, kisa konsyans? Well, lè n ap pale, konsyans gen plizyè, yes, definisyon. But nan Bib la, nou wè konsyans, the main thing about conscience is an awareness of your moral state. Ok? Sa vle di ou konprann ki eta ou ye. Sa se konsyans. Èske tout moun ap swiv? Ok. So, it is awareness of your moral state. All right? So, now it's not the same as your moral state. Gen yon diferans. Eta ou ye, se pa menm bagay avèk ou konnen ki eta ou ye. Se de bagay diferan. Ou ka nan yon eta, but ou pa konnen ki eta ou ye. Lè ou konnen ki eta ou ye, sa se konsyans. Ok? I'm gonna give you another example. Pou moun ki kondwi, ok? Pou moun ki kondwi, chak fwa ou fè yon bagay ki pa selon lalwa, ou jwenn yon bagay ki rele pwen. Ou gen pwen. And then si ou rive yon lè pwen ou depase like 12, yo ka revoke lisans ou. And mwen sonje lè mwen te pi jèn, mwen te sipoze soti pou fè yon trip. And mwen pa ka jwenn lisans mwen. Mwen pa konnen ki lisans mwen, mwen pa konnen ki kote l ye. So mwen eseye ale online pou printe yon temporary license pou itilize. And lè mwen eseye, li di nan online mwen pa ka printe l paske lisans mwen suspended. Mwen pa konnen, mwen pa t konnen li suspended. And mwen gade, mwen chèche, mwen di, ok, poukisa li suspended? Te gen yon ticket mwen te jwenn, but mwen pa selekte pou al court or pou peye, mwen pa fè sa. And se pou rezon sa, mwen pa t gen, yo suspend lisans mwen. Wè? So gen konsyans se lè ou konnen eta ou. Nan moman sa, mwen pa t konnen mwen te gen pwen sou lisans, e mwen pa t konnen mwen te gen yon lisans suspended. Sa vle di, si yon bagay te arive m, and a cop pran mwen, yo ka arete m. paske mwen pa t konnen ki eta, right, lisans mwen. Right? Mwen pa t konnen. So, in English, they say your driving status. What's your driving status or your driving privileges? So, but, lè ou vini pi gran and pi mature, se yon bagay ou tcheke toutan. Ou tcheke si gen yon bagay, yon tikè, yon lis, yon bagay, yon pwen, yon bagay konsa. So ou pa gen pwoblèm pou kondwi. Wè, kounye a, lè ou tcheke toutan, ou gen konsyans. Ou konnen ki eta lisans ou ye, si ou gen pwoblèm, si ou pa gen pwoblèm. Ok? Now, lè ou gen pwen sa yo sou lisans ou, ou konnen si ou gen twa, kat, yon bagay konsa, kounye a, ou kondwi diferan. Ou kondwi diferan. Right? Tout moun ki kondwi la, yo konnen sa m ap pale, right? Si ou gen pwen deja sou lisans ou, w ap pran san ou plis, right? W ap pi, yes, atansyon avèk tout sa w ap fè, paske ou pa vle plis pwen. Ou pa vrèman lib, ou pa santi lib, right? Ou menm ou ka di ou pè, right? Paske si li depase, yo ka pran lisans ou. But, si pa gen pwen sou lisans ou, right? Ou pa gen pwen sou lisans ou. Pa senpleman ou gen konsyans, right? But kounye a konsyans la klè paske pa gen pwen sou li. Èske tout moun swiv? Wè, gen moun, yo konnen ki pwen yo gen sou lisans la. But pwen an, li pa klè, li toujou la. And paske li toujou la, yo pa lib. Èske sa fè sans? Bon, moman bagay sa regle, yo peye l, or yo ale nan court and yo retire l, kounye a, konsyans moun sa klè. So kounye a li santi lib pou kondwi. Li santi lib pou kondwi. Li santi lib pou kondwi nenpòt kote li vle ale. Paske li konnen tout bagay byen. Amen? So we said that conscience is the awareness of your moral state. But in verse 9, it says, "Accordingly, both gifts and sacrifices are offered, which cannot make the worshiper perfect in conscience." One thing that we have to highlight is that when we come before the Lord, He does not just want our body. Li pa senpleman bezwen kò nou la. Li pa senpleman bezwen panse nou la. Li pa senpleman bezwen nanm nou la, but li bezwen konsyans nou klè. Paske si konsyans ou pa klè, ou pa ka vrèman bay Bondye lwanj. Amen? And lè mwen di bay Bondye lwanj, se pa senpleman pou ouvè bouch ou pou chante, but pou fè volonte Bondye menm, ou bezwen yon konsyans klè. And but li eksplike nan vèsè 9, sakrifis sa yo nan Ansyen Testaman, li pa sifi pou fè konsyans yon moun klè. Li pa sifi. Paske lavman pou nan Ansyen Testaman, li te plis pou manje, plis pou kò a, to be what's called ceremonially clean. But konsyans la, sakrifis sa yo pa ka klè, fè konsyans ou klè. Okay? That's why it says in verse 14, "How much more will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God, cleanse your consciousness from dead works to serve the living God?" Wè? Se san Jezi ki lave konsyans nou, ki ba nou abilite pou sèvi Bondye. Se sa ki ba nou abilite pou sèvi Bondye. Lè Jezi menm lave nou avèk san. Wè? E li di, paske li te yon sakrifis etènèl, right? So, etènèlman, nou lave. Èske tout moun ap swiv? So, paske Jezi mouri pou nou, li bay nou kado, li lave konsyans nou. Kounye a, nou ka vrèman louwe Bondye. Kounye a, nou ka vrèman fè Bondye plezi. Kounye a, nou ka vrèman fè volonte Bondye. Let's go to Romans. Let's go to Romans. Romans chapter 8. Romans chapter 8. We'll read we're going to read two sections, small sections here in Romans chapter 8. All right, let's start with verse 4, vèsè 4. So that the requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For those who are in accord with the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who are in accord with the Spirit, the things of the Spirit. Verse 6, Romans chapter 8, we're in verse 6 now. For the mind set on the flesh is death, but the mind set on the Spirit is life and peace, because the mind set on the flesh is hostile toward God, for it does not subject itself to the law of God, for it is not even able to do so. And those who are in the flesh cannot please God. However, you are not in the flesh, but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to him. Okay? Let's keep going. We're going to go to, sorry, give me one second. Now we're going to go to verse 28. And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. For those whom he foreknew, he also predestined to become conformed to the image of his Son, so that he would be the firstborn among many brothers and sisters. And these whom he predestined, he also called. And these whom he called, he also justified. And these whom he justified, he also glorified. Okay, we're going to stop there. So, nou wè, Paul ap pale de chè a, li ap pale de espri. And ou ka gen yon mind ki sou chè a, or ou ka gen yon mind ki sou espri. Ou pa ka fè Bondye plezi si panse w li sou chè a. Ou pa ka fè Bondye plezi. Pou fè Bondye plezi, espri w dwe sou espri Bondye. Amen? And li eksplike nou pa ka vrèman gen abilite pou sèvi Bondye or obeyi Bondye si nou pa fè yon akò avèk Sentespri a. We cannot serve God or please God, obey his law in any way, shape, or form if we do not have an accord with his Holy Spirit. It is impossible. It is impossible. And there's another verse that tells us that it talks about Paul. Paul says, "I want to do good, but I don't do it." Mwen vle fè sa ki bon, but mwen pa fè l. Wè? And then he talks about, he goes further and talks about, si mwen fè yon bagay, mwen pa t vle fè li, that means that my mind agrees with the law. Sa vle di panse mwen, li agrees, li dakò avèk sa lalwa fè, di. Right? Paske lè mwen peche, lè mwen fè yon bagay ki pa bon, konsyans mwen, or my mind, li pa dakò avèk li. Right? Mwen twoub, mwen gen twoub, mwen gen pwoblèm, paske mwen pa dakò avèk li. But, si mwen peche, mwen pa gen pwoblèm sa, mwen dakò avèk chè mwen, sa se yon lòt pwoblèm. Sa vle di, ou pa pitit Bondye, ou se pitit Satan, paske ou dakò avèk peche a. Okay? So, what does that mean? How does that connect to a clear conscience? Okay? A clear conscience. Because Jesus, Jezi fè travay, li deja fè konsyans nou klè avèk san. Li deja fè travay la. Right? An menm tan, Paul ap pale, li eksplike jan lè li vle fè byen, li pa fè byen. Right? And then li eksplike jan mind li, li konnen lalwa Bondye, li pa dakò lè li fè peche. Right? So, kijan nan sans sa konsyans nou ka klè? Ok? Kijan nan sans sa konsyans nou ka klè? Ok? Let's go to Romans chapter 7. Romans chapitre 7. This is the same thing that I was just talking about, the conflict of serving two masters. Chapter 7, vèsè 21. I find then the principle that evil is present in me, the one who wants to do good. For I joyfully agree with the law of God in the inner person, but I see a different law in the parts of my body, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin, the law which is in my body parts. Wretched man that I am, who will set me free from the body of this death? Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then, on the one hand, I myself with my mind am serving the law of God, but on the other hand, with my flesh, the law of sin. Wè, m ap li sa. And then, start from 21, I'm gonna read it. Pou mwen menm, mwen jwenn lwa sa nan mwen. Lè m vle fè sa ki byen, se sa ki mal ase mwen santi m ka fè. Nan fon kè m, mwen jwenn tout plezi m nan lalwa Bondye a. Men nan tout kò m, mwen santi yon lòt lwa k ap goumen ak lalwa mwen renmen an. Lwa sa a kenbe m prizonye anba otorite peche a ki nan tout kò mwen. Ala malere mwen malere, mezanmi! Kilès ki va delivre m anba kò sa k ap trennen m nan lanmò? Gremesi Jezi Kris, Senyè nou an, mwen ka di mèsi Bondye. Konsa, men ki jan mwen ye, dapre konsyans pa mwen, mwen se esklav lalwa Bondye. Men dapre sa m santi nan tout kò m, mwen se esklav lalwa peche. Okay. So this goes back to sa mwen fèk di. Jezi deja fè travay la. Li deja fè travay la pou fè konsyans nou klè. But nou wè, gen yon goumen nou toujou genyen avèk chè nou and avèk konsyans nou. Wè, paske Paul di mind li, konsyans li dakò avèk sa Bondye di. Se rezon sa, lè li rekonèt sa li fè ki mal, li santi li fè mal. Èske sa fè sans? It goes back to the example what I was saying about the license. Gen moun, yo pa konnen, yo gen pwen sou lisans yo. Yo pa menm tcheke. Sa pa konsène yo, paske si yo gen pwen, si yo pa gen pwen, si yo gen lisans, si yo pa gen lisans, y ap kondwi kanmenm. Èske n ap swiv? Gen moun konsa. Then gen moun ki yo konnen gen yon bagay sou lisans yo. Right? And yo pè. Yo pè, yo pa konnen kisa ap rive. Yo pè pou menm kondwi paske yo pa vle lòt pwen ankò. Kounye a, moun sa lalwa, li dakò avèk lalwa. Èske ou wè? Li dakò avèk lalwa. Li rekonèt li bezwen kondamnasyon. Li rekonèt sa. But gen yon lòt moun ankò, moun sa konnen lalwa, li dakò avèk lalwa. E kisa li fè? Li mache selon lalwa. So li pa janm gen pwoblèm avèk lisans li, and so konsyans li toujou klè. Èske sa fè sans? Si li fè sans, di amèn. Wi, lè ou di amèn, mwen konnen ou konprann. Mwen konnen ou konprann. So, kesyon mwen genyen, se, gen moun maten an ki yo konnen nan panse yo, yo gen pwoblèm. Ou wè? Yo konnen yo gen pwen nan lisans yo, and yo santi guilty, yo santi shame, yo santi yo pa ka kondwi, yo pito, li pi bon pou yo mache. Se sa yo santi. Ou wè? But sa mwen vle di ou maten an, gen libète avèk Bondye. Gen libète avèk Jezi. Se li menm sèlman ki ka klè, fè konsyans ou klè. Se sèlman li menm. And kounye a nou toujou gen aksè avèk Jezi pou sa. Bon, apre li fè konsyans ou klè, kounye a ou mache selon lalwa toutan. Ou aksepte pou mache avèk lalwa toutan, so konsyans ou, li toujou kenbe, li toujou rete klè. Se jan sa nou ka kite konsyans nou klè. Se lè nou toujou mache selon lalwa Bondye. Lalwa Bondye. But, premye bagay, èske ou dakò avèk lalwa Bondye? Èske konsyans ou dakò avèk lalwa Bondye? Wè? Èske li dakò? E gen moun, konsyans yo dakò, but chè a pa dakò. But, nan vèsè sa mwen fèk li, li di Jezi ba nou viktwa. So, menm si gen yon goumen avèk chè ou, avèk konsyans ou, kanmenm nan Jezi ou ka gen viktwa. Pou fini, n ap ale nan Ebre chapitre 10. Ebre chapitre 10. We're going to start from verse 19. So, tout vèsè yo anvan 19 ap pale de sakrifis Jezi, jan li lave nou, li chanje nou, right? Okay? Before we get to verse, let's just read this real quick. Verse 1 and 2. 1 to 4, and then we'll go to 19. For the law, since it only has a shadow of the good things to come and not the form of those things itself, can never, by the same sacrifices which they offer continually every year, make those who approach perfect. Right? Why is that important? Pou vini devan prezans Bondye, pou kanpe devan prezans Bondye, nou dwe pafè. Otherwise, would they not have ceased to be offered, because the worshippers, having once been cleansed, would no longer have consciousness of sins? But in those sacrifices, there is a reminder of sins every year, for it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Si moun ki fè sèvis sa yo pou Bondye te lave tout bon, sorry, go to verse 1. Lalwa Moyiz la pa t menm yon bon pòtre bagay ki la tout bon yo. Se yon senp lonbraj benediksyon ki gen pou vini yo li ye. Moun ki pwoche bò kote Bondye avèk menm kalite ofrann bèt y ap plede ofri chak lane san rete a, moun sa yo lalwa pa ka fè yo vin bon nèt. Verse 2. Si moun ki fè sèvis sa yo pou Bondye te lave toutbon anba peche yo, yo pa ta santi yo koupab okenn peche ankò. Yo ta sispann fè ofrann bèt pou touye. Men okontrè, chak lane, bèt yo touye yo fè moun yo sonje jan yo peche. Tout sa paske san bouk ak san jenn towo bèf p ap janm ka wete peche moun. Wè? Now we're going to verse 19. Therefore, brothers and sisters, since we have confidence to enter the holy place by the blood of Jesus, by a new and living way which he inaugurated for us through the veil, that is, through his flesh, and since we have a great priest over the house of God, let's approach God with a sincere heart and full assurance of faith, having our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Let's hold firmly to the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful. And let's consider how to encourage one another in love and good deeds, not abandoning our own meeting together, as is the habit of some people, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. That's the last part I'm going to read. Oh, konsa, frè m yo, gremesi san Kris la ki koule lè li mouri pou nou, nou gen antre lib kote yo mete apa pou Bondye a. Kris la louvri yon chemen nèf pou nou, yon chemen k ap ban nou lavi, yon chemen ki pase nan mitan vwal la, sa vle di nan kò l menm. Nou gen yon gran prèt ki responsab tout kay Bondye. Ann pwoche bò kot Bondye ak tout kè nou, ak yon konfyans byen chita, san nou pa gen anyen nan kè nou ki pou boulvèse konsyans nou. Kò nou menm byen netwaye nan yon dlo byen pwòp. Ann kenbe espwa nou genyen an byen fèm, paske nou mèt sèten Bondye ap kenbe pwomès li. Se pou nou youn veye sou lòt, pou youn ka ede lòt gen renmen nan kè nou, pou youn ka ankouraje lòt nan fè sa ki byen. Last verse. Pa pran egzanp sou moun ki pran abitid pa vin nan reyinyon nou yo. Okontrè, se pou yo ankouraje lòt fè sa, kounye a pi plis pase anvan, paske nou wè jou Senyè a ap apwoche. Amen. Pou summarize, kisa tout sa vle di? Nou pa ka apwoche Bondye si nou pa gen yon konsyans klè. Amen. Nou pa ka gen yon konsyans klè avèk sakrifis pa nou. Okay? We cannot approach God without a clear conscience, and we cannot achieve a clear conscience with our own sacrifices of bulls or goats. Okay? Sa p ap janm fè konsyans nou klè. But se Jezi, san li ki fè konsyans nou klè. And li ba nou abilite pou apwoche devan Bondye. But dènyèman, paske nou gen chè, paske toujou anvan, si nou pa mouri, gen yon goumen avèk chè a, avèk konsyans nou. But li ba nou yon rekòmandasyon. Ok? Apwoche Bondye avèk yon kè ki sensè. Gen konfyans nan li. You have to have faith in him. Nan sa li deja fè pou nou. Mete konfyans ou nan Bondye nan sa li deja fè. E li di, kenbe pawòl ki te preche avèk ou. Kenbe l. Sa se espwa nou. And kwè li p ap janm lage nou. That he is faithful. Li se fidèl. Nou dwe kwè sa, nou dwe kenbe sou konfyans sa. And then li di yon lòt rekòmandasyon, pa janm sispann reyini tankou lòt moun ki pa reyini. Li di sa pou yon rezon. Ki rezon? Lè ou reyini, li ede w pou kenbe konfyans ou nan Bondye. Paske konfyans ou nan Bondye se kle pou kite konsyans ou klè. Ok? And pou fè sa plis, paske nou konnen jou Bondye ap pwoche, sa se pawòl Bondye.